di n gwo bonjou, bonswa, tou depan de lè w ap tande nou, w ap koute nou. Nou antre lakay ou ankò yon fwa nan chanèl Ann Fè l pou nou voye yon gwo bigòp respè pou nou tout. E nou t ap swiv talè a, e dlo n ap bwè yo, yo pa fyab. M kwè m te montre nou talè a la, n ap gade yon seri de dlo pèp ayisyen ap konsome, yo pa bon. Dlo yo pa bon. N ap gade de dechè, de mikwòb. Ou konprann? Si nou t ap gade n ap wè mouvman sa yo ap fè, se menm jan lè nou bwè yo konsa pral fè mouvman anndan trip nou tou. Dlo a pa bon. Dlo a vrèman pa bon. N ap mande a konpayi sa a pou l pote yon rektifikasyon nan dlo yo. Dlo yo pa bon. Dlo sachè sa yo pa bon. M pa kwè ke nou pral pote atansyon twòp avèk ekriti a pou yo pa wè egzakteman. Ou konprann? Ki konpayi dlo ki fè l, men m kwè konpayi an, konpayi yo an jeneral, sa k konn bay bon sèvis toujou bay bon sèvis. Men sa k pa bay bon sèvis, pote yon ti rektifikasyon nan dlo yo, pou dlo pa gen mikwòb ladan yo. Paske lè yon moun bwè dlo sachè, pou l kapab pwoteje kè l pa bwè nenpòt dlo, men si l bwè dlo a, l ap gade sa k pa bon ladan l mezanmi. Nou deja pa gen lopital. Nou deja pa gen yon bon lopital deja. Ou konprann, lopital jeneral pa remèt anyen kote moun, doktè yo pa ka al travay, doktè yo pa al travay paske yo pa ka touche, pa gen mwayen pou yo travay, pa gen materyèl, pa gen medikaman, pa gen anyen. Epi kounye a la, pou ap wè ou pral pran maladi ankò met lan vant ou. Li pa bon. Mezanmi, jere bagay yo. E, yè, nan Pòtoprens, lapolis fè yon bèl travay. Lapolis fè yon bèl travay kote li fè dòmi nan je youn nan 4 bandi ki te atake l yo. Bandi ki t ap tire sou lapolis yo avèk gwo zam fann fwa sou wout Lali a. Bèl travay, travay la trè pozitif. Kontinye lapolis. Nou mande pou otorite konsène yo voye je sou enstitisyon an, ba l ankourajman. Paske yon, si w gen yon chen lakay ou, ou pa ekipe l, ou pa ba l manje, ou pa ba l bwè, se kay vwazinay li pral manje wi. Ebyen se menm jan pou lapolis la tou. Paske an Ayiti nèg yo pa manke jere enstitisyon an. Enstitisyon an pa gen mwayen pou l travay, li pa touche a lè. Fè yon fason mesye pou nou ankouraje ti mesye yo. Ok. Fè yon fason nou ankouraje mesye yo. Ok. Bandi sa yo, yo pap janm al fè derespekte sa ankò. Yo bwè yon grenn konprime, yo pa janm leve ankò al fè derespektan sa ankò. Enpeche pèp la evakye a okipasyon l, ap kidnape moun, tire moun maten midi swa. Konprann? Bravo lapolis. Mezanmi pataje, kòmante. Renmen sa kap fèt la paske m sispèk ayisyen pa vrèman renmen sa ki bon non. Yo plis kwè lan lè ti medam yo ap rete toutouni. Ou konprann? Se sa yo like, se sa yo kòmante sou yo menn. Men lè wap fè yon travay ki pozitif yo pa baw ankourajman. Kouman ayisyen fè konsa mesye? M renmen ayisyen, pou janm renmen ayisyen mesye. Pou janm kwè lan ayisyen. Ayisyen pa ankouraje moun lan anyen kap fèt ki bon. Ou konprann? Ah monchè, tèt chaje. Sitwayen sa asasinen pandan l ap soti lan BNC. Bandi yo pa rive idantifye asasinen misye. Yo ba l plizyè katouch. Sa pase lan Ri dè Mirak, a Pòtoprens. Peyi a malad nan tout kò l. Peyi a malad nan tout kò l. Mezanmi, Dèfwa moun nan konn ap soti labank, e pa lajan l t al pran non. Dèfwa moun nan konn rantre labank, e pa lajan l al pran non. Moun nan konn al rantre labank, se yon bagay li sot regle, yon bagay li sot siyen wi petèt. E pa tout lè fwa moun ap sot labank se lajan l pote non mezanmi. Èske w konprann? Peyi a malad nan tout kò l, nan 4 kwen peyi a malad, malad, malad. Nou di w mèsi a ou menm ki t ap gade, ki t ap tande. Nou espere w ava konprann nou. Pa bliye pataje, kòmante, like. Epi nou di w mèsi. A la pwochèn.